ameriken an. Wi, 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 wi. Non, n ap annik fè yo konprann e n ap fè lanmò gaspiyay tize, n ap fè tout estaf la konprann, n ap fè kòlèg, n ap fè Jovenel, n ap fè Yvette konnen nou pa fèt avèk dlo, avèk mayi e nou pa bay chans sa ankò. Sa fè 2 chans nou bay. Sa fè 2 chans nou bay avèk 15 mil dola sa. Twazyèm chans lan, n ap tou mache avèk epe a pou n desonnen kalbas tèt moun avèk pla epe a. Ok. Men nòmalman nou konnen Yonyon nan prizon, kòman ou panse Yonyon ka alèz pou l ta bay yon moun 15 mil dola ameriken pou l ta fè sa? Kòman ou panse sa ka fèt? Yonyon nan prizon. Yonyon son wa li ye wi zanmi m. Ok, ok. Ok. Fon ti pale avè m, kòman ou ka esplike m sa? Nou konnen Yonyon nan prizon depi kèk tan e Yonyon ta kondane a pèpetite. M pral di w yon bagay, telefòn nan, m pa kwè, non, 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 m pa kwè yon vye telefòn. Non, m pa kwè sa menm, sa son, pou mwen menm sa son lòt moun oswa yon polisye ki ba l minit sa, ki ba l telefòn sa pou l pale, pou l fè negosyasyon 15 mil dola ameriken sa. Ok, ok, yon polisye. Men ou te chèf baz la a yon epòk, Zo. Èske ou pa konn kèk polisye ki ta fè pati de baz la ki konn fè alyans antre ou menm avèk Yonyon epòk Yonyon te nan prizon? Pandan Yonyon te nan prizon, alò te nan tèt baz la? Non, ou konnen liv la, liv la gentan ouvè la, liv la gen tout done sa yo ladan l. Nou pa ta vle defòme liv la la. Paske jodi a m lage l, mwen lage l sou paj mwen ki se Zo Ti David Revolisyonè. M kwè gen anpil moun ki pral gade l. Liv la ouvè nan tèt. Liv la ouvè nan tèt e se liv la ki gen tout done yo. Se liv la ki gen tout done yo. Vle pa vle, wè pa wè, 400 mawozo fò l dechouke. Kòman w panse ou kapab kòmanse dechouke baz sa a? Kòman w panse ou pral, ki operasyon ou pral mennen? Lè ou menm ou te nan gwoup, ou te fè pati de gwoup gang sa a, e ou konnen nèg yo vrèman solid, nèg yo gen yon pakèt zam. Kòman w panse ou pral patisipe pou detwi gang sa a? Done zam yo gen pou l bay jis alenfini, jis nan finisman liv la done zam yo ye. E done pou konbyen sòlda l genyen. Sa a se nan fen liv la li ye e sa a toujou n ap lage l la tou. Pase nou gen pou nou bay tou tout madanm nèg yo, nou gen pou nou bay tout nèg yo, nou gen pou nou bay tout antre sòti yo. Epi m ap di, m ap tou voye yon ti kout misyon tou zouzout bay Vitelòm. Pa gen pwoblèm. Pou li sispann kidnape moun nan Ediwonn, paske pèp la bezwen souf. E Ti David pale Vitelòm, ou pa menm gen pye menm ou te tou pran bal nan pye deja tou dènyèman la nan gè lasè a, ou tou pran nan bal deja. W ap pale de Vitelòm la? Yeah, Vitelòm poze w, ou konprann? Ok. E ou gen lòt sòlda ki nan Ediwonn lan. Pèmèt mwen poze w kesyon sa. E nou konnen sa fè kèk tan gen yon jij nan Kwadèboukè ki te blanchi Vitelòm, di Vitelòm pa bandi, Vitelòm se yon senp sitwayen. Non. Ou vle di m yon bagay? Cheri tande. Nou prale, nou gentan nan 19 minit la, nou prale. E jij la, lè yon jij blanchi dosye yon chèf gang, kont chèf gang nan gen òf 2 konbe kawo tè e 2 konbe santyèm tè l ap ba li. Jij sa yo e pou nou kouri dèyè yo, e sa k fè mwen menm, mwen p ap janm ka fè pati polisye fasilman, e pi fasil kote m ka fè. Depi lè polis Kwadèboukè te bay, li di yo te kontribiye pou arete depòte, mwen menm, e pou mwen menm, si depòte te la, depòte a, li te rache m wi, e li menm ki te bon m nenpòt 154 mwen pa t pran, e li te met manchèt sou mwen, li te blese m plizyè kote, m tou wi. Si misye te la Kwadèboukè pa t ap konsa. E w ap pale de depòte oubyen de. W ap pale de depòte la? Non, kounye a, se nan menm dosye a m ye avè w, e sa k fè m di w jij Kwadèboukè sa yo, yo se jij tèt bwòchèt, se bagay pou yo revoke plan sa a, plan sa a se bagay pou yo sekle tè a, pwòpte tè a epi pou yo plante lòt pitimi, lòt mayi nan tè a nan Kwadèboukè, paske plan sa yo, se plan zèb zèb mòn nou yo ye, plan polis Kwadèboukè sa yo, plan zèb mòn yo ye, paske Kwadèboukè gen 2 blende, mwen menm yon sèl blende sèlman m peze pou m ta dechouke gwoup gang. Ok, la, la Zo, la Zo vrèman. Jounalis, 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 bon m ale, bon m ale, paske ou gentan konn bagay la deja, m ap pale avè w, m ap sitwayen peyi m, nèg k ap fè peyi, Vitelòm, fè yon poze, paske ou ba moun yo twòp pwoblèm menn. Gangan pa konn sanwont e granmoun pa konn sanwont. Ou plen, ou pa gen timoun menn. Timoun yo pa pale w. Sonje m di w konsa depi w mouri nan vòlè, ras la ap toujou gen yon sèl non, papa, pitit, pitit vòlè. Men si ou repanti, l ap di papa w te vòlè men anvan l mouri l te repanti, sa se yon lòt bagay. E anvan w mouri tou w sipoze repanti pou di poukisa w te nan vòlè. E Vitelòm te toujou nan 400 mawozo oubyen sa fè konbyen tan deja depi l jwenn vin jwenn gwoup gang sa a? Vitelòm te vin nan 400 mawozo se apre yon afwontman 400 mawozo te al fè avè l apre lè sa m te malad e m ap prese pou m ale e Vitelòm se kankou 400 mawozo se sa k fè lè w wè liv la ouvè la l ap bay n ap gen tout plan kòman pou n bare tout tout nèg sa yo avèk yon ti nou p ap menm bezwen zam menm depi m fin benyen depi m fin benyen gwoup dcpj m pral avè a nan bing djab mwen yo konn sa e n ap antre sou yo avèk epe. De manyè mistik wap mennen batay la? Mistikman wap mennen batay la? Mi oh! Mezanmi bon nèg yo mistik anpil. Ok, ok, ok. E ti ze li ba nèg sa yo. E ti ze li ba nèg sa yo pran nèg yo mi bon ah nou pa ta gravye liv la tande liv la gentan tanmen ouvè l gentan li gentan kòmanse nan 3 chèf yo rive nan chèf bakòp kite n avanse yon lòt jou yon lòt jou ou pratikman gen Ayiti cheri. Ni sa k ap pale byen, ni sa k ap pale mal yo, m prale, m ale, m ale. Pèmèt mwen konkli, pèmèt mwen konkli avè w. Ou la? Ou gen anviwon 300 moun k ap gade w la. M anvi mande w, premyèman, kisa rimè arestasyon la, kisa reyalite a ye? E kòm ou pale de moun ki bay nèg yo pwen, èske w konn kèk ougan ki bay nèg yo pwen sa yo? Reponn nou sou kesyon arestasyon an, epi nou pale nou de ougan sa yo tou, ou di ki bay nèg yo pwen an. Ann ale, arestasyon, se kisa reyalite a ye, paske enfòmasyon yo ta fè kwè ke yo arete w. Baz la gon sèl ougan l rele Tise. Arestasyon an se pa t polis. Men se menm kòb sa a ki nan men bandi yo yon bay, ou konprann, ki pa ka jwenn kòman dyab la avèk Bondye pa ba l pasaj. Ey, m pral di w, gen moun ki kretyen k ap swiv live lan. E m pral, lè m pale nou de dyab, m pale nou de Bondye. E ban m di nou, tout tan ou sou latè, tè a, li dirije pa pisans di malen, e ou eritye dyab paske w pot lachè, lachè fèt. Ou eritye chè. E ou la pou ou pa eritye dyab, au son de la trompette de Dieu. Nan 1, defwa e pa nan 1 Tesalonisyen 4? Non, e, waw. Bon, legliz la ap raple vèsè a mwen, e, ou la pou kretyen ki vivan pral jete kò sa pou resevwa yon kò gloriye. Nèg ki te fè efò yo, wi, kretyen te fè efò yo. Ok. Lè mò an Kris ap resisiton. Ou konprann? An premyeman, an premyeman epi lè kretyen an dezyèmman, jounalis, jounalis m gen anpil moun vin kote. Antouka, enben pa gen pwoblèm. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Ti David Haiti, nimewo telefòn nan 40 43 42 12 56. Branche, branche sou tout latènèt, nenpòt erè k fèt, rele m epi pou m rele chèf gang nan pou m pale avè l. Men, pandan w kite anba la, fanmi w pa di yo resevwa menas? Vrèman dènye kesyon, fanmi w pa di yo resevwa menas, kòm nou konnen fanmi w nan zòn nan tou? Non, e fanmi m, fanmi m li menm, m pral di w, lè w wè Jezi, Mari te mennen, Mari a frè l yo, yo te vin wè Jezi, e yo te di, disip yo te di Jezi, men manman w, papa w, frè w vin wè w wi. Ki, Jezi te di, mwen menm m pa gen, ki manman m, ki papa m, se moun ki fè volonte m e ki aplike prensip yo. E jounalis, m prale. E, antouka, e nou wè w toujou ap bay referans biblik, m ta sèlman. A konbyen moun live la ye la? A konbyen moun li ye la? Ou pratikman nan 500 moun la. Ou pratikman pral gen 500 moun la. E, vrèman, vrèman e gen anpil moun. M ta renmen li pa 1000 men m gen twòp moun ap tann mwen la. Ebyen ok, m ap rele w, m ap rele w. Ebyen ok frè m pa gen pwoblèm e m panse.